Premyè jounen, m ap fè yon semèn nan travay sa. Men mwen pa konse m ap mwa, m pa kapab. M tou mete w klè, e papa m p ap kapab. Ban m di w. Ou konn sa ki pi fòkè a? Isit la nenpòt jan sa ye, w ap ou oblije travay. Paske fòk ou peye bil. Ou gen kay, ou gen kay pou peye, e ou sipoze manje chak jou. E non sèlman sa, ou imajine ou mete yon viza pou 300 dola, 350 tou, pou vini ap leve gwo sak siman sa yo. Nan konbyen jou m pral fè kòb sa ankò? E m garanti w, viza a ka fini, ou pa janm fè kòb, fè kòb pou ta mete yon viza ankò. E sa k pi rèd la, nèg yo mande w pou tcheke paspò w chak mwa. M pa konn si w te konnen sa. M pa t konn sa. Paspò sa w gen la, ou sipoze tcheke l chak mwa. Sinon, depi w soti nan lari a, imigrasyon kwaze w, yo wè w pa tcheke, y ap pran w, y ap voye w tounen Ayiti. A tout m gen viza sou paspò m lan? Li pa ko ekspire a? Ou gen pou w fè 12 mwa ap tcheke paspò sa. A konbyen? Sendomeng e pa yon peyi ki dous li ye. Konbyen? Bon, chak tchèk yo, yo te 20 dola ameriken. Si w fè 2 mwa w pa al tcheke. 40 dola. Afè w e sila. Bon dat m lan pòt yo pa fè m wè non cheri. M pa t wè m di w m te nan telefòn. M frape plizyè fwa. M pa tande. Kounye a konsa w fè bagay yo lè m ap vin lakay ou fè m frape plizyè fwa ou pa ouvè. Men kisa pou m di w la ankò? M pa t wè si te nan pòt la. Lespri m pa la, poukisa m ap rele w depi maten telefòn nan ap sone ou pa janm pran. E sa k ou pa jwenn mwen a cheri m p ap ba w manti, telefòn mwen dichaje, m pa chaje ou wè l fèmen. M p ap ba w manti cheri. Apre sa kòman w ye? M pa byen, poutèt kisa m ap rele w m di w m pa ka jwenn ou, sa vrèman choke m. Men cheri, m pa gen anyen gras a Bondye, men kounye a m avè w, tout sa w te gen pou di m nan telefòn ou ka di m yo la bebe. Ok, bon, sa m t ap di w se paske m pa gen anyen pou m manje, m t ap rele w pou m te di w pote kòb pou mwen pou m manje. Se vre depi avan yè ou te di m ou pote yon bagay pou ou, bon, jodi a sa k ou pa jwenn mwen e pa tankou blofe m ap blofe w. Se paske m t al regle yon bagay pou mwen te ka jwenn jesyon an pou m ba misye. Ou ka konprann sa. Bagay ou t al regle? Ou ka di m kisa? M pa gen tan di w cheri. Apre sa m wè w bèl wi, sa k ap fèt? Mèsi, bon m konnen. M ap rele sou kò m pou m fè efò a tèt mwen. M twò sòt nan ti kò m. Ou menm? Bon, sa k fè m renmen w konsa menm? M pa konnen non. Ou menm ki ka ban m rezon. Bon, mwen menm m pa wè gen yon rezon. Se jis kè m ki asepte w, but m renmen w anpil. E sa k fè m ap fè sakrifis sa yo pou ou. Sa vle di, gen de aranjman y ap fè pou ou. Y ap fè pou ou pa peye tout kòb la. Men ou sipoze al tcheke paspò w chak mwa. E kibò ou pral fè kòb sa pou tcheke paspò sa? Nan leve siman. Ou p ap ka fè l vrèman. Bon, ou imajine w ap travay lòt bò a la, nan konpayi sa. E 500 peso yo peye chak jou men. W ap bourike tout bourike sa. Ou manje 125 peso. Mwen Peter sa ke m ap di w menn. Ou konnen poukisa w te kite lakay ou. Si lakay ou te gen sa w vin fè la, ou pa t ap janm kite lakay ou. W ap vini la. E sa k pi fè m mal la tou, papa w di se yon ti towo bèf li genyen, li vann li pou l ka mete viza a pou ou. Men kanmenm, ou se nèg ou entèlijan, ou gen may. M panse ke w ap soti kote w ye a kanmenm. Toujou bat pou w aprann yon bagay. Bat pou w aprann yon bagay epi pou w ka soti kote w ye a pou w al chèche yon lòt kote ou kapab mete kò w. M panse se sa. Se sa k ap pi bon. M ap gade. Paske lakay, yo pa ba nou, yo pa ba nou rezon pou nou rete lòt bò a. Nou oblije. M ap fè sakrifis la, m ap fè sakrifis la. Kòm ou di m pi devan m ka jwenn lòt travay. Wi, m pwomèt ou sa. Mwen menm, Mwen menm m pwomèt ou sa m ap chèche pou ou, m ap ede w nenpòt jan m kapab la. Fò w ede m paske jan de travay sa yo pa p dwèt nan mwen. Non, se patnè m ou ye, ou konnen m p ap janm kite w menn. Apre sa menn, di m non, e ou pral benyen menn pou w al manje, m te fè manje kite pou ou wi menn. Ou al frape? M al benyen vrèman men. Manje, depi m fin benyen la dòmi m dòmi paske kò kraze. Ebyen ale non menn. Si m di w sa m sot fè pou ou la, ou pa kwè m cheri. Kisa w sot fè la? Dènyèman ou te wè m vin lakay ou m te gen yon tenis nan pye m. Ke manman m te voye mwen. Wi. Se li menm m sot met nan pla pou m ka jwenn yon kòb pou m pote pou ou pou w ka òganize w cheri. Vrèman ou mete tenis ou nan pla pou mwen? M pa ba w manti cheri. Bon, m prè pou m vann tèt mwen pou ou cheri. Oh mon Dieu, quel sacrifice! Non, m di w, m renmen w anpil. Ou pa bezwen okipe moun k ap di w ke m se yon vakabon e m gen lòt fi. Non, sèl ou menm mwen genyen. E m vle w kwè m. Bon, si w konnen m renmen w. Malgre move konsèy zanmi ban mwen, paran m, fanmi m. Men m pa kite m afebli pa sa, ou konprann? Paske sa m resanti pou ou a se trè fò. E donk, ou konnen. E bagay yo pa fasil, men an menm tou fò w pa fè de bagay kòmsi w ap kite m doute. Cheri ban m di w, ou pa bezwen doute de mwen. E m pwomèt ou sa, m p ap fè w mal. Lè sa bon, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou. Pase nan moman difisil yo, w avè mwen. Oh, e mesaj sa? Oh, e pa di m, m pa konprann. Non, pèmèt, pèmèt. M pa konprann, m pa konprann sa l di m nan. E pa di m l ap vini, ban m rele l non. Alo, baby. Oh, mwen etone de mesaj la ke w voye pou mwen an wi. Non, paske w di m konsa ke w ap vini. Sa vle di se yon sipriz ou te vle ban mwen? Oh non! Non, kijan sa? M kontan dèske w di m w ap vini paske m pa t espere sa. A kilè w ap vini la? Sipriz li ye? Ah non! Ou konnen mennaj ou pa renmen sipriz. Ebyen ok baby. Ebyen. E Non cheri m kontan, m kontan, m trè kontan dèske w di m w ap vini. E sa fè kè m an jwa, ou konprann mwen. Si vi m vin chanje, l ap chanje pou ou cheri, paske m renmen w anpil. M vle w konn sa tou. Ou vle m ba w bagay la kounye a, oswa w vle m ba w lè m prale? Men non, piske pou mwen te pote l, ou dwe ban mwen li. Ah non, m konnen w renmen l. Ah wi, m konnen sa. Bèl anpil monchè. Sa m pa konprann sa pase m met tenis la nan pla pou yon ti kòb nèg la pa vle pran ti kòb la monchè sa m te konprann. Mèsi. Apre sa sa kite m menm. Mèsi. Kijan fè lè m ba w kòb la w bo m? Men non, depi la m te bo w, ou koken. Men gade chita kote w la w te ka bo m ankò cheri. Non, ou konnen kè m pa t kontan poutèt apèl la m ba w ou pa t janm pran la. Sa demotive mwen. Sa k fè w M gen lontan m pa wè w. Fè w ti kanpe m non cheri. Pase m gen lontan m pa wè w. Mare mwen byen. Fè w ti vire m cheri. Fè w ti vire m. Oh my gosh, ou mèt vin chita cheri. Ou mèt. Vrèman. Bon mwen osi. Apre sa w va kontinye fè m kado pi bèl jan. Oh wi, w ap bwè dlo? Ok, m pral chèche. Ebyen ok, mèsi. Ah non baby. Ah ebyen ok cheri. Ebyen ok baby, m ap tann ou bae. Ou pap di m jou ke w ap vini an? Ayayay. Sipriz li ye. Ebyen ok baby, pa gen pwoblèm cheri. Dakò baby. Dakò, bye baby. Ah! Mennaj la pral vini! Ah! Ay! Fò m ta bay Florencia ti tèt zen sa e non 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 non. Kisa m ta dwe fè kilès m dwe fè? Ay, m pa wè kisa m ta dwe fè non. Ah, Florencia, Florencia, Florencia. Non, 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 non. M pral ranje kò m pase dyaspora gen pou l vini, m pral fè ti kò m byen fre. byen fre, m pral mete m byen cute la pou baby an, lè l vini pou l wè se yon mennaj li te genyen. Mèsi. De rien. Ah, menm dlo a gou. Ah bon. Ki savè wè l gen la? M pa ka di w. M pa kache, men l gou. Ok, sa va.